moun ki pral fòme mesye. Tèlman vant mwen fè m mal. Kòman grangou rèd. Si o. Swadizan nan diskisyon m te ak grangou a wi. Bon, sa m dwe te fè grangou menm? M pa fè grangou anyen menm. Grangou a kenbe m li bat mwen, li bat mwen, li bat mwen, li bat mwen. Jodi a, kay mamita pa fè manje. Konn sa k fòkè a? Kòman fè jodi a pa gen manje kay mamita a menm? Ton Pyè ankò al nan jèn. Mande m kilè l te levanjil ou pa konnen. Menm si on joumou l t ap bouyi. Depi m te chita la ap ba l blag, li t ap ban m ladann. Gad jodi a grangou anvayi m, pa gen kenn moun ki pote ti. Ou konn sa k pi fòkè nan bagay la? E lè grangou ap manje w, epi w pa gen espwa w pral jwenn anyen. Sa k fòkè a yo. Yo blanch pa gen. Yo, sa k gen la menm Newton? Sa k gen la menm? Nou anfòm la wi. Anfòm? Wi menn. Monchè, kwè ou konnen ou patnè m menn, e kote w m vin la menn? E vre, epi talè m te pase lakay ou a la menn, m pa wè kenn moun menn. Ou pa wè moun? Non. On grangou m gen la papa, m ta pral achte yon ti fritay la menn. Men pandan m rive devan machann nan, m gon patnè m annafè avè l. Ok. Ou konn sa m di w la? M wè sa w di a. M pa vle misye wè m. Kounya m oblije. W ap pral dèyè mwen. Oh! Alèz monchè, bon ou konnen mwen ansanm avè w. Mwen ansanm avè w pa gen pwoblèm. M grangou anpil wi papa. Ah monchè, mwen avè w pa gen pwoblèm monchè. Anben. Ban m pral dèyè mwen papa. Ban m di w, mèt pran sa m jwenn? Sa w jwenn. Tande? Paske grangou m grangou m pa bay bagay sa. Mwen menm mwen gen ti grangou nan kò m la. Anben ok ok. Mesye oh. Fò m fon jan m peye patnè sa a men. Ak kounya m grangou l oblije, si m pa t jwenn misye a grangou t ap pete fyèl mwen wi. Fò m fon jan m peye patnè sa a. Gen grangou la. Ti fritay sa m pral achte pou misye a la, li pa ka pa ban m ladann. Lè Bondye ap ba w manje vre. Ba w manje vre. Si o, gade, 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 gade 30 dola fritay wi mesye. Sa ka pa fè moun la. Pou tout nan kanmenm. Kèt. Telefòn m ap sone. Ah! Entènasyonal. Alo? Oh, kòman ou ye tati, kòman ou ye? Non, e pa sa, e pa sa, e pa lage m lage nou non. Sa w konnen k pase? Avè m t ap pale ansanm avèk ti kouzen m nan, m nik rele misye, misye gentan tonbe di m, oh non, yo pa gen mwayen pou aplike pou moun eksetera. Kounya la, m pa t rele l tankou pou l te aplike pou mwen non. M te jis rele l, m te ka konn kòman l ye. An, ok, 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 m kontan tande vwa w la. An, monchè, pou afè paspò a, m te gentan fè l, men li te ekspire. Ok, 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 ok. Wi. Ye, ye, ye. M ap tann misye la, papa. M ap tann misye la. Wi, Tati. Ou wè sa m vle di la, Tati? An, ok, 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 ok. Wi, Tati, se pa ti kote w pa kontan la, non, Tati. Ou pa pwouve mwen. Tati, ou pa pwouve mwen. Donk, ban m di w, Tati, ou konnen, m te gon bagay, bagay viza Sendomeng m t ap fè. Wi, kounya la, li te nan men patnè Wanament. Kounya la, m poko janm pran nan men misye. An, kèm kot la va di. Kèm kot la di. Ou pa pwouve mwen. M pral rele misye. M ap rele misye, m ap di misye, m ap tcheke misye m kap renmen. Pita va di. Si, yo se pita di, m pral Etazini. W ap rele m pita? M ap rele w m di w si m jwenn paspò a la. M dakò. Yo! Sa se yon rèv mwen gen moun. Wi, wi, wi. Sa se yon rèv. Sa fè la? M distrè. Ou distrè?